Bonjou, bonswa, sa depan de lè n ap gade videyo sa. Jodi a mwen vin pale kijan pou viv lontan an bòn sante. Sa ou manje chak jou jwe gwo wòl nan konbyen jou ou rete. Sante fizik ak mantal ou benefisye de yon rejim balans ki gen anpil legim ak pwoteyin. Manje sa yo bay kò ou eleman nitritif li bezwen pou kenbe ak repare po, cheve, je, ak pou fè gwo fonksyon kòporèl tankou respire ak dijere. Jere strès, aprann kijan pou jere strès ka ede w viv pi lontan. Pratik komen yo enkli meditasyon, yoga, egzèsis pou respire, fè lekti, mache. Kenbe lespri ou aktif. Tande emisyon, jwèt enteresan, fè konvèsasyon enteresan, fè sa yo pou ka kenbe sèvo ou okipe. Pa fimen, si ou te fimen ou ta dwe sispann. Non sèlman fimen lakoz maladi kè ak nan poumon, men li tou akselere vyeyisman, espesyalman pou po a. Si w ap planifye pou viv yon lavi ki long, kite fimen oswa itilize pwodui tabak san lafimen. Dòmi byen, dòmi plis pou kenbe kò ou anfòm. Lè ou dòmi byen, li repare òganis nou epi netwaye selil sèvo nou yo. Pou viv lontan, pou viv yon lavi ki long an sante mande aktivite fizik pou evite maladi kadyovaskilè. Mèsi a chak grenn moun ki te pran tan pou gade videyo sa. Envite yon zanmi, yon fanmiy pou vin abòne avèk chanèl sa tou.